kote l? Li pa gen anyen? M pa konnen non. Kote l t ap vann non? Pòt la fèmen sou li. Mezanmi bagay yo grav anpil. Men mwen cheri. Ou jwenn yo? M jwenn yo. Chanel. Yeah. Papa Emmanuel gen li pa mouri. Ki kote? Ki kote? Mezanmi, mezanmi. Èske l pase Pòtoprens? Li pase Pòtoprens? Men l pa fò. Men li pa gen kay ki tonbe. Gen moun ki viktim anba? Gen moun, gen moun. Gen moun ki anba. Èske gen moun ki viktim? Wi, gen moun ki anba kay. Mezanmi, n ap bezwen sekou. N ap bezwen, n ap bezwen, n ap bezwen sipò. Moun Pestèl an dèy. Donk, daprè sa yo di m gen moun ki viktim anba kraze plat, m poko ka al anba. Mwen poko ka al anba. Mwen poko ka al anba. Se pou la premyè fwa mwen viv yon bagay konsa. Mwen pa t viv 12 janvye. Mezanmi. Mezanmi. Jeff. Kada anndan m pè. M pè antre. Fò m ta pran fè. Ou pa nou fè ou ta pase dèyè sa? Hein? Kle a sou bagay la, kadna li lan baryè a. Mezanmi priye pou Pestel. M pa konnen rès peyi a kijan sa ye. M pa konnen rès peyi a kijan sa ye. Men sa grav. Sa grav lan Pestel. Sa grav lan Pestel. Èske gen moun ki viktim anba ou pa konnen? M pa konnen, m pa wè madan Jak, m pa konnen. Kay li a tonbe? Ti Mayè, ou pa konn si gen moun ki viktim anba? Pa gen moun ki viktim? Voilà. Voilà. Ouais, ede Chana, ede, ede. Voilà, sa se bagay ki tonbe la. Lopital la, al lopital la, pa arete. Y ap sispann. Ann ale, ann ale, ann ale, ann soti. Ann kite bò lanmè a, ann kite bò lanmè a. Zanmi, degaje moute, tande. Vwala. Ey, degaje nou pou n kite bò lanmè a. Vwala. Vwala, sa e polisye yo menm ki ap ede moun. Ey, nou se bò isi. Pase bò isi. Fito. Wè gon moun la, gon moun anba dekono la. Y ap eseye wè kòman yo te kapab sove vi l la. Èske l mouri deja nou pa konnen. Yo Grèg! Grèg! Ye! Zanmi m, pese l tèt anba la zanmi m. Tèt anba. Gon moun, vwala, la, e efektivman, jan w ap swiv la, la, gon moun ki mouri la, y ap eseye retire l anba dekonb lan la. E, mezanmi! Grèg! Pa kite moun yo pase la! Pa kite yo pase la! Pa kite yo pase! Sitiyasyon li menm li konplike la nan Pestèl. Sitiyasyon konplike Pestèl la. Efektivman, n ap vire nan lòt ri sa pou nou wè kòman sa ye pa lòt bò la. Ye, ye, ye. Hein? Kiyès? Mezanmi, anpil kay Pestèl ki kraze frè m. Anpil kay Pestèl ki kraze frè m. E sitiyasyon e la vwala konsa. Se konsa sitiyasyon an li menm li ye la. Fòk nou fè atansyon mezanmi, nou fè vit kite zòn nan. Vwala kay sa yo kraze yo menm. Kay sa yo kraze. Se konsa moun k ap kouri. E kay sa yo menm yo kraze. Pa gen moun la? Yo gentan kouri? Ok, ok. Men sa yo di m, men sa yo di m. Vwala, e kay Marie-Ange. Gade kòman l tonbe. Mezanmi, n ap mande pataje live lan pou nou, pataje live lan. E pou lòt Pestelwa ki deyò peyi a kapab wè kòman sitiyasyon an li menm li ye nan Pestel nan minit ke n ap pale la, apre gwo pasaj sa. Majita. Hein? Vwala, nou prale bò lanmè a la pou nou gade kòman sitiyasyon an li menm li ye. Vwala, mache a li menm ki otomatikman kraze. E pa rapò avèk pasaj tranblemanntè sa a, li menm ki sot kraze vil la la. Vwala tout waf la li menm. Sa se waf la n ap gade ki fann la, zanmi entènot. Zanmi chanèl yo. Sa se waf la n ap gade ki fann la. Sa se waf la n ap gade ki fann la. Wes. Wes. Gen anpil moun ki mouri. M pa konn kiyès yo ye, m pa konn kiyès yo ye. Oh, mezanmi, gade. Vwala, sa se anpil kay ki kraze la. Vwala, kay yo kraze. Anpil, anpil kay ki kraze nan minit n ap pale la. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Nouvo ne a li menm pa gen anyen. Vwala, e sa se konsa sitiyasyon an ye la. E nan minit n ap pale la, e n ap mande nou menm ki anba live la, pataje l pou nou souple. E pou l kapab rive pi lwen posib pou zanmi Pestel yo, yo menm kapab wè kòman sa ye nan Pestel. Kay Nènè Douzab. Kay Nènè Douzab li menm ki kraze la. Zanmi entènot Chanal Mix yo, zanmi Chanal Mix yo. E n ap mande nou, tanpri souple, pataje, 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 pataje live la pou nou. Pou tout moun ki Pestel, lòt moun Pestel yo, kapab wè ki dega tranblemanntè sa li menm li fè nan Pestel jounen samdi sa. Samdi ki se samdi 14 out 2021, kote ke yon gwo tranblemanntè li menm li mete dlo nan je anpil fanmi nan sant vil la. E vwala, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante. La se tranblemanntè a li ki kraze tout sa. Se tranblemanntè a ki kraze tout sa yo la. Vwala. Vwala, zanmi entènot, kay yo kraze la. Kay yo kraze. Vwala, e Agromax li menm ki oblije fèmen pòt li. Ki oblije fèmen pòt li la, zanmi Chanal Mix yo. Jan w ap swiv li la, se bò lanmè a nou ye la. E sitiyasyon an li menm, vwala. E gen plizyè lòt kay pa dèyè ki kraze. Nou pral pèmèt ou viv ou menm ki moun Pestel k ap swiv. Swiv la, zanmi Chanal Mix yo, se konsa santrevil la li menm, li sot konnen yon moman vrèman difisil nan tout egzistans santrevil Pestel, ou di mwens komin Pestel. Moman, moman, moman vrèman difisil. E se premye fwa moun Pestel nan santrevil ap viv bagay sa a. Kay kraze, moun mouri, lapolis ap deplwaye yon sinèji la ansanm avèk lameri, jwenn avèk kèk sitwayen nan popilasyon an pou ede e retire moun anba dekonm. Vwala, zanmi entènot, Pestel li menm li tèt anba nan minit ke n ap pale la. Sitiyasyon vrèman konplike. Sitiyasyon vrèman, vrèman, vrèman konplike la. Se yon sitiyasyon ki vrèman konplike nan minit ke n ap pale la. Yo di nou n al bò kay pè. E pa sa pitit Jan la vini. Vwala, se konsa sa ye la. Pesel kraze. E Pesel ki kraze la. Madan Harold! Madan Harold! Vwala, sa se tout bato ki sou lanmè la. Monchè, se mannèv y ap fè la pou moun yo kite Pesel la. Se mannèv y ap fè pou moun yo kite Pesel la, men Pesel, anpil moun mouri. Anpil moun mouri. Eta deja. Vwala. Ah, se pwoblèm mwen sa. Si m te wè pitit la ankò, se pa Vwala, e defisi total kapital. Defisi total kapital. Kenbe mwen, kenbe mwen. Madan Renel mouri. Vwala, e sitiyasyon an li menm li toujou e konplike la nan sant vil la la. Anpil dlo nan je, anpil dlo nan je. E Martine fè vit, fè vit, moute, moute, nou moute, nou moute. Mezanmi nou kite, nou kite bò lanmè a, nou moute. Eskize. Eskize. Yo pale avè yo. Ou konnen yo pa prete. Vwala. Vwala, zanmi entènot, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante nan Pesel la. Anpil kay yo menm deja kraze. Vwala. Vwala, kay yo kraze la. Bagay la yo sa bagay sa yo. Ti Jan, Ti Jan, Ti Jan. Yeah. M pa konnen. E moute, moute sou Chanamix, sou Facebook la, w ap, ou ka viv live. Ah, ok, ban m fin nan pale, nan pale zanmi. E se yon dam trè koni, trè koni, madam Renel. Madam Renel trè koni li menm ki mouri. Manman Mitchell, manman Sonsonn, manman Jean Ronel, manman Altude, manman Renette li menm ki mouri nan pasaj tranblemanntè sa a. Yo te pran ti pitit la? Yo pa al chèche l? Manman. Ah, Pesel kraze plat man. Ah, pa Pesel ankò non. E li m ap viv la manman. Li m ap viv la. Kay kraze, moun mouri, mache kraze, waf kraze, kay tonbe sou moun. Ah. Ban m voye video, ban m voye video a pou ou tou. M gen video a. Kote w prale? Cheri pa gen anfòm, pa gen anfòm maten an la, Pestel tèt anba. Yon tranblemanntè ki sot kraze vil Pestel la la, anpil kay kraze, anpil moun mouri. E selon enfòmasyon ke m genyen la, se yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman konplike nan minit ke n ap pale la. E se tris. La nou menn, mwen rele moun yo la rive menn. Kite l kouvri. E kot madan Djo? Li monte, li sot chache la. Madan Djo monte. Eskize, eskize, eskize. Sa se yon moun ki mouri, sa se youn nan moun ki mouri yo. Ey, moun yo, sot anba sa, l ap tranble. Bon, mete, mete sa rete. Kamiz. Kamiz, wi. Ah, cheri, Pesel kraze. Antre anndan lakay la, m santi boukou toutoutoutou, m poum kou. Che a, se pandan m ap antre lakay.